Hein? Poukisa w sere kò w konsa? Paske m timid. Oh, ok. M pa vle pou timid lè w avè m, Nene. Ok. Ok. Ak kiyès w ap viv? A manman m. Ok. Di la pati di tout tande. Ebyen ok, m ap di sa. Piga w bliye di sa non. E si m bliye di l sa? M ap fè w sonje demen si Dye vle lè m leve. Ebyen ok. Ou bèl, ou gon bèl bouch. Mèsi. Menm bouch nou genyen. E vre? Wi. Ok. Epi tou m ta pral mande w pa w la wi. So si m mande w l ou p ap ban mwen l? Pa nou an sanble. E si m ta renmen gen pa w la, pa pa w la yon ti jan pi bèl? N ap echanje. Ah, ok. M ka fè sa. Ou p ap dakò? Wi, tout sa w vle m dakò. Ou gen mennaj? Wi. Kiyès ki mennaj ou? Ou pran tan pou reponn la. Se yon manti ou ban m. Ou fèk ban m yon manti la cheri. M pa renmen lè fanm ban m manti non baby. M genyen. Se pa vre. M gentan wè se yon manti. Wè si w pa t gen, si w te genyen ou pa t ap reflechi pou w ban m yon repons cheri. M sot di w wi, m pa reflechi. Se pa vre. Kiyès li ye, mwen menm? Hein? Kiyès ki mennaj ou, mwen menm? Non, se pa ou menm. Men ke w konnen apati de aswè w oblije kite mennaj sa pou w vin ansanm avè m, e pa vre? M pa t konn sa non, avan w di m sa. Yeah, tou met sa nan, tou met sa nan may ou. Sa nan leson? Met sa depi kounya? Yeah, apati de aswè mwen k mennaj ou. E mwen k pral konble tout vid yo, mwen k pral fè w dòmi, mwen k pral ba w tout love ou ap bezwen, tout love ou merite. Bon, ok. Ki laj ou? M majè. Ok. M p ap bay laj la sou rezo a. Pa ban mwen l an prive cheri. Men. Pou m ka fè w sipriz lè birthday ou. Birthday mwen pase deja, m sonje yonn. Ok, m ka toujou ba w kado, menm ki fèt ou pase, sa pa anyen. M ap ba w kado an reta. Ben ok. Ok, ou konnen w bèl, e pa vre? Mèsi. Men jodi an, m apwouve l pou m di w ke w gon. Men anpil moun di nou sanble, a. Men depi de moun renmen, yo toujou sanble. Tankou frè a sè yo di. Ebyen e sa l toujou ye, ou pa wè depi de moun renmen yo sanble, e lè yo pa renmen yo pa sanble, depi yo renmen yo sanble. Sa vle di nou oblije met tèt ansanm pou nou bay pèp la bèl timoun. M gen anpil moun ki bezwen fiyèl la, m gen anpil fanatik mwen ki bezwen fiyèl, m gen Black King la ki bezwen fiyèl, m al bay misye yon bèl ti fiyèl la. Ebyen ok. Ou gon bèl ti tete wi. Ou gen pa gen soutyen sou ou? M gen, mèsi. Vre, ban m wè. Nope. Sa fè sa. Poukisa w fè m malonèt sa? M pa fè w malonèt, m just di w non. Ok. Kòman w gade m konsa la a? Ou jis bèl. Se sa k fè m ap admire w. Yeah. Hein? Si w te bò kote m nan la, pandan w ap dòmi, mwen m t ap jis ap chita ap gade w k ap dòmi. Lè w leve, mwen m ta al dòmi. Tèlman w wè bote a. Yeah, paske pou m chita ap admire w, paske yon moun tankou w, m pa sipoze ap dòmi pandan w ap dòmi. M sipoze chita ap admire w. M sipoze chita ap gade w, ap admire w pandan w ap dòmi. E si dòmi pran w? Dòmi p ap pran m. Yon moun tankou w, mwen chita ap gade, m ap admire, dòmi p ap janm pran m. Paske w espesyal. Yes. Ou genlè timid. Anpil. Ok. Aprè sa. Jan w ap ak yo. Gade m nan zye pou 3 segonn. Poukisa? M anvi di yon pawòl, depi w gade m nan zye w ap tou wè sa m vle di w lan. Ou deja pa di m li because m pap ka gade w. Sa fè sa, m anvi di yon pawòl san m pa pale, depi w gade m sèlman w ap gentan wè sa m di w lan. Konsa w ap gade m nan, m pa wè w ap gade m. Paske si w t ap gade m ou ta wè sa m te gentan di w lan. Ok, konsa m ap gade w. Konsa w vle gade m? Konsa w merite pou gade m? E vre? Kòman w vle m gade w? Yon fason w panse k ap fè m plezi. Ah bon. Ou konnen apati de aswè e pou mwen, e pa vre? E sa w di, but m pa konnen. E sa l ye, cheri. Ok. Sa w pral fè apre sa? M pral dòmi. Ok, anvan w dòmi m vle pou w rele m prive tande. Ben ok, si m chanje. Oh, sa k fè si w chanje a? Hein? Ou pa anvi rele m then? On bagay serye m pral di w. Ben ok. E sa m pral di w la fè w byen dòmi tou. Espérons-le. Pou w ka fè rèv. Hein? Sa m pral di w la fè w byen dòmi e l ap fè w fè rèv. Ben ok. E jan w ap gade m la ankò. Yon bagay mwen di w men ou genlè pa wè sa m di w la. M te di w m t ap di w yon bagay tankou m pa pale. Kisa w wè m di w? Ah, m bezwen repete l? Wi, m vle wè si w konprann sa m di w la pandan m gade w la. Ou di konsa, gade w bèl ti pitit. Kisa ankò? Pa gen yon lòt bagay m di apre sa? M pa konnen ankò. Regade m ankò envite w apre sa m te di w la. Ok. M pa sou menm, se sa k fè m pa ka konn sa w di m nan. Se sa k fè m di w gade m nan zye, cheri. Depi w gade m nan zye, w ap konprann. E si m pa konprann? Ben ok, m ap fè w konprann. Ben ok. Sa k fè w ap souri konsa? E jan w rete a wi k fè m ap souri a. Ok, ou gon bèl souri wi. Ou gon bèl souri. Mèsi. You're welcome. Ou vle desann live la pou n al pale nan telefòn oubyen ou vle ret la toujou? M pral ale, ou mèt rete. Si m rete, kòman m ap fè pale avè w? Ah, sa m pa konnen. Because fanatik ou yo ap tann ou pou w al di yo m pa konnen. Depi wè m gentan chwazi w, fanatik yo tou chwazi w tou, sa vle di depi se yon bagay k ap bon pou ou. Mande yo si yo chwazi m. Mwen menm, m tande pi fò. Èske nou pa chwazi l pou mwen timoun? Yo dakò pou ti sè w. Pou ti sè? Ki bagay ti sè w ap pale la? Ou pa ka sèlman ti sè non. Ou pa tout di nou, ou pa ka ti sè sèlman non. Fanatik yo, yo pou pote pitit djaz la, pou yo vin nan baby shower, pou yo vin nan maryaj, pou yo vin fè bèl ti foto avè w. Tande sa m di w? M tande w wi. So, kisa w deside, ou vle m fèmen live la pou m ka rele w oubyen w ap ret la toujou? Ok, bon m deside yon bagay. M prale ou mèt rete fè yon ti tan avè fanatik yo epi aprè w a fèmen live la. Men non, pa ale, se pou sa mete w sou mute, lè w ap desann nan, n ap desann ansanm. Enben ann desann nan. Paske m pa vle, m vle fè sa ke w vle an. Oubyen, èske ou gen telefòn, yon sèl telefòn ou genyen, pa vre? Mhm. Bon, si w te gen 2 telefòn, ou te ka mete w sou mute. Menm mwen menm tou m t ap sou mute. Nou t ap met moun yo anlè epi tou n al pale nan telefòn. Se byen domaj m pa gen 2 telefòn, se yon sèl mwen genyen. Yon bèl moun tankou w merite yon lòt telefòn. Bès, ou vle m ba w yon lòt telefòn? Nope. Sa k fè sa? Anyen non. Sa w ap fè Zola? Non, bon, m di w m ap ba w yon lòt telefòn, ou pa vle. Telefòn pou lè m bezwen w pou m jwenn ou nenpòt lè a. Nope. W ap jwenn mwen sou sa, sou telefòn sa. Ou si lè m ekri w ap reponn? Wi, sa w sekwe tèt ou an. Sa vle di lè w ban mwen manti. M pa renmen lè fi ban m manti non cheri. Men m di w wi. Ok. So èske w vle remèt mwen kè w aswè a? Sa w vle m remèt ou? Èske w vle m remèt, èske w vle remèt mwen kè w aswè a? Sa m pa konnen. Sa k fè w pa konnen? Gon lòt moun ki pral panse pou ou pou w ban m repons? M pa di sa non. Ok, so ou ka ban m yon repons? Ou vle m ba w repons tousuit? Ou vle reflechi pou w ban m yon repons? Wi. Ok. Konbyen tan sa? Ok.